Bon, m pa ka sispann di nou mèsi pou lanmou nou, pou sipò nou, jan nou toujou kenbe m la. Menm lè nou pa wè m online, nou toujou voye mesaj pou mwen nan inbox mwen, pou n ap mande m kòman m ye, pou n ap pale avè m, pou n ap di m kenbe la. Sa vle di anpil, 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 anpil bagay pou mwen. Mwen santi lanmou sa nou gen pou mwen an, menm lajan pa t ap ka achte l. E sa se youn nan bagay ki fè ke dèfwa menm lè m santi m ta anvi febli, lè m pale avè nou, lè m tande nou, bagay sa yo remonte moral mwen byen rapid. Mwen di nou mèsi anpil, anpil, anpil pou lanmou sa a. Anpil! M pa ka sispann remèsye nou pou sa. Mèsi anpil, anpil, anpil. Bon, m konnen nou gen anpil mesaj pou mwen. Anpil mesaj. M gen anpil kesyon m toujou wè lè m fè yon pòs. Nou toujou ap mande m poukisa pòz sa, poukisa bwa long sa. Bon, pòz mwen yo mwen menm se toujou yon bagay pèsonèl. M toujou fè yon ti, yon jan pou m fè yon ti rekil pou m ka jere mantal mwen. Paske tèlman gen move enèji nan mond lan kounye a, tèlman gen move bagay k ap pase, dèfwa m oblije fè yon ti retrè pou m ka konekte avèk tèt mwen. Se pa pou anyen nou pa wè m chak tan sou entènèt. Dèfwa nou gen dwa wè m, nou gen dwa wè m fè semèn nan, 2 semèn, 3 mwa m ap poste, epi yon bon jou m di, you know what? Se tan pou m pran yon ti poz a tèt mwen, pou m rekonekte, pou m ka toujou rete egal a mwen menm, pou m ka trete mantal la, jere mantal la jan m sipoze jere l la. Dina, sorry. Dina, ou ka vin li kòmantè sa yo pou mwen, silvouplè? Bon, m pa konnen si nou gen kesyon pou mwen. Kilè n ap jwenn yon mizik? Sa se premye kesyon m jwenn la. Fè mizik lan se anpil, sa mande anpil bagay. M ap sonje, m ap fè yon ti rale mennen vini sou dènye albòm mwen an ki se Haute Domination. Albòm sa, m pa kwè nou konn 3 mizik ladan l. M pa kwè nou konn 3 mizik sou albòm Haute Domination. Ou konprann? Lè w fin depanse tout enèji sa ou fè yon albòm, epi li jis rete l pase konsa, sa, bagay sa yo pa motive w vrèman pou fè mizik. Albòm sa se yon albòm m depanse minimòm, minimòm 40 mil dola ladan l pou m reyalize l. Beat, achte beat, voye mastering albòm nan o Kanada, videyo, tout bagay sa yo se bagay ki koute anpil lajan. Billboard, se bagay ki koute anpil lajan. Donk, lè w ap panse sòti yon pwojè pou w ap mete tout lajan sa yo deyò, epi jis konsa pou m lage yon pwojè, epi se nan blòg nou pral jis gade pwojè a, nou pral gade ti minit blogè yo lage an, epi apre sa nou fè ti kòmantè nou. Li jis pa enteresan. M pa konn si nou konprann. E albòm sa m te tèlman jwenn anpil difikilte ladan l, se yon bagay ki grav. Pou albòm, pou videyo Caribbean Love la sèlman, se yon videyo ki alepòk wi, se pa kounye an. Si e te kounye an, m si li t ap koute m plis. Alepòk, se yon videyo ki nan 15 mil pral, ki ap vanse toujou. Paske m sonje premye shoot lan nou fè avèk.